Medam e mesye, se toujou yon plezi chak fwa nou gen opòtinite pou nou kapab pale ansanm avèk ou, espesyalman les élèves de l'école. N ap wè kòman pa RTMS Media nou ka motive timoun yo davantaj pou nou bay yon bon egzanp, pou yo ka fè le meilleur de yo menm, pou yo vin dè sitwayen avize nan sosyete an. W ap sonje nou te fè yon premyè videyo deja e ladan li menm nou t ap montre ki kalite yon bon elèv dwe genyen. E pa egzanp, nou te pale de ponktyalite, nou te pale de lasidite e nou te pale de laplikasyon. Nan dezyèm videyo a, nou te montre kòman yon elèv kapab sibi egzamen ofisyèl yo avèk briyo. Donk, kounye a, jodi a, nou pral montre elèv yo, apati de yon seri de konsèy nou pote pou yo menm, kisa ki kapab fè de yo des élèves aimables, appréciés de tout le monde. Paske yon elèv kapab boure de konesans, men sepandan, se pa yon elèv ki janti. Ebyen, nan sans sa a, nou twouve li bon pou nou kapab pataje kèlke trik ansanm avèk yo ki kapab itil yo. Premyeman, yon elèv emab se yon elèv ki respekte pwofesè li. Nou konnen lekòl se yon lye de tout frekantasyon. Nou gen anpil fami ki konstitiye lekòl la. E chak elèv reprezante yon fami. E nou konnen trè byen, fami lan, li menm, li gen pou responsabilite pou li edike elèv yo. Donk, gen de bagay, se pa lekòl la pou elèv la vin aprann yo. Pa egzanp, pou aprann di bonjou, pou aprann remèsye yon moun pou yon byenfè l fè pou ou. Donk, jan de bagay sa yo, nou pa ka kite yo sou responsabilite pwofesè yo. Se depi lakay timoun nan li dwe aprann nosyon de baz sa yo, yon seri de nòm ki genyen pou kapab viv byen nan sosyete an. Donk, yon elèv ki, li menm, pa janti anvè pwofesè li, se yon elèv ki kapab vann yon move imaj de lekòl la. W ap wè l trè limite. Gen de sòti lekòl la ap fè, yo p ap envite elèv sa a. Sepandan, li kapab yon elèv ki trè pèfòman. Alò, li bon pou elèv yo kapab konbine efò entèlektyèl y ap fè a avèk yon bòn konduit. E nou konnen si tout elèv ki pase pa etap sa yo, yo konnen pou yo kapab mete sa an evidans, kapasite entèlektyèl yo, ansanm avèk yon bon konpòteman, sa vrèman kapab fè de yo de elèv ki emab, ki apresye pa tout le monde. Yon elèv janti, pa egzanp, ki trè entèlijan, si l wè pwofesè l komèt yon fot pandan pwofesè l ap fè yon ekspoze, li pa pral kouri rele pwofesè a pou l di, a pwofesè, ou komèt yon fot la wi, kote w jwenn a bagay sa ke w ekri a? Men non. Donk, elèv la gen dwa gen konpetans sèt, pwofesè a ka fè yon absans, li wè sa, men elèv ki emab lan, l ap rele pwofesè a sou kote, l ap di, mèt, kisa w te vle di pa la? Èske se sa w t ap ekri? Hum? Kisa w panse si se te sa? La, pwofesè a, li menm, li kapab wè se yon absans ke l te komèt, epi aprè, li korije l pou tout klas la. Donk, yon elèv ki janti, li pa yon elèv ki bava. Nan moman ke pwofesè a ap pale, li konnen pou l rete an silans, pou l swiv atantivman sa pwofesè a ap di. Se pa moman pou l ap pale a lòt elèv. M pa bezwen di pou l ta nan voye boulèt, pou l ta nan batay an plen kou. Non. Se pa jan de timoun sa yo ke nou vle ap prepare pou sosyete sa a. Donk, yon elèv ki vrèman janti, li konnen li dwe respekte lòt elèv ki bò kote l. Li konnen l dwe respekte pwofesè l, direktè lekòl li, e menm nan lari, li gon bòn konduit. Menm lòske l nan machin, yon moun ta pile do pye l, li gon fason pou li reyaji. Li gon inifòm ki sou li, donk yo konnen l nan enstitisyon, li pran chemen edikasyon pou li kapab reyisi vi l, donk li sipoze yon limyè, li sipoze yon modèl. Donk se pa yon timoun ki ap viv tout tan nan yin-yang, nan batay nan lari, yo pral pote pwofesè lekòl plent, yo pral pote paran l plent. Non, se pa sa ditou. E ou kapab jwenn mansyone lakay yon bon elèv, yon elèv ki ensolan, ki tapajè. Non, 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 non. Jan de bagay sa yo, nou menm nou kondane yo. Donk, gen anpil elèv ki te kapab bay le meilleur de yo menm, men se jan de konsèy sa yo ke yo manke jwenn ki fè elèv yo, yo te gen dwa kòmanse ap bay bèl pèfòmans, yo te gen dwa gen yon bòn konduit, men lefèt ke yo pa jwenn yon bon ankadreman, yo pa jwenn moun ki reyisi deja nan vi an ki pou akonpanye yo, toujou ap pwodige yo dè konsèy, sa vin fè elèv la li menm, li vin deregle. Alò, pou ou menm ki gen posibilite pou w swiv nou atravè jan de ekspoze sa yo ke nou ap fè a, se yon privilèj ke w genyen. E ou dwe itilize l a bon esyan. Paske nou menm, se pa chemen sa ke nou pase e ke nou vle pataje eksperyans pa nou ansanm avèk ou, paske nou wè nou jwenn rezilta ladan li menm. Yon elèv ki entèlijan, ki emab, ki gen yon bòn konduit, li pa yon vanta. Lè l ap pale, li pa janm chèche ap minimize lòt yo pou l montre ke yo pa konn anyen. Li pa yon elèv ki sifizan. Se vre l kapab briye, tout moun kapab wè nan li se yon tip ki trè entèlijan. Men sepandan, li gen yon vèti lakay li ki se imilite. Li toujou rekonèt li pa konn anyen, epi li toujou mete l a la rechèch. E elèv ki gen jan de atitid sa yo, lè yo rive nan filozofi menm, se yon bèl avantaj li ye pou yo. Paske nan filozofi, y ap aprann yo, etan yon filozòf, se yon moun ki a la rechèch de la konesans. Se yon chèrchè. Se yon moun ki konsakre vi l a letid. Men pafwa moun yo konn itilize mo yo mal, depi moun nan fin fè filozofi l, li deklare tèt li l filozòf, sa vle di l pa bezwen aprann anyen, li boukle yon sik detid enpòtan, donk pa konsekan li sifi a li menm. Atansyon, ou twonpe w. Paske lè w se yon filozòf, ou wè philos, ami, sophia, sagesse, ou se yon moun ki renmen konesans. Ou mete w an kèt de konesans, ou mete w a la recherche du savoir. Yon konesans ke w p ap janm fin jwenn. W ap mouri ou p ap janm satisfè vrèman de rechèch ou. E plis w ap etidye, se plis w ap ranplase inyorans a la konesans. Plis w ap etidye, se plis w ap wè w pa t konn anyen. Donk, se la ou wè, ou pa ka ògeye. Donk, elèv ki trè entèlijan, ki trè pèfòman, ki toujou nan liv, yo pa ka ògeye. Paske chak jou y ap aprann de nouvèl nosyon, chak jou y ap aprann a korije langaj yo, chak jou y ap aprann, y ap aprann korije sa yo ekri deja, sa yo di deja. Donk, èske w wè, bon, la vie du chercheur, jan ke m renmen di l, se yon vi mizerab. Se nan yon veritab mizè ke w ye, paske w wè w pa ka pale nenpòt kòman, tout sa w ap ekri, ou toujou bezwen konsilte de bon liv, ou bezwen yon menntò, yon moun ki plis avanse pase w pou l pataje eksperyans li avèk ou nan domèn nan, pou li kapab verifye pou ou. Donk, èske w wè? Paske ou konnen l'erreur est humaine, ou ka twonpe w a ki nenpòt moman done, e ou konnen konesans se yon bagay ki vas, e au jour le jour gen de mizajou k ap fèt, gen rektifikasyon k ap fèt. Donk, ou menm ki elèv, ki lekòl, pa janm kite w enògeyi, menm si w ap fè mwayèn 8, w ap fè mwayèn 9, donk pa janm konprann ke w se yon moun ki sifizan, ou pa bezwen etidye ankò. E lè w fin fè filozofi jodi lan, donk la, ou vin rantre nan yon lòt domèn. Se kounye a w pral chèche e konnen, se kounye a w pral mete w à la recherche du savoir. Donk, e toujou sonje, Konpetans sa yo ke w genyen an, ou toujou bezwen mete akote yo yon bòn konduit. Bat pou pa minimize oubyen devalorize yon moun ansanm avèk yo menm. Donk malerezman gen anpil jèn nan sosyete ke nou ap viv lan, sitou lè yo rantre nan deba politik, se moman pou wè youn ap denigre lòt, ap voye toya sou lòt. Li pa bon kòm sa. Donk se yon kesyon de pwogram n ap defann, chak moun prezante pwogram ni, epi nou analize l, se fini, san ke w pa menm bezwen ap atake pèsonalite moun nan. Non. Tankou lòt la di l e ke m renmen repete l, les grands esprits discutent des idées, les moyens esprits discutent des faits et les petits esprits discutent des gens. Donk, nou menm jèn ki ap vini nan sosyete sa a, li lè li tan pou ke konesans sa yo ke nou ap aprann nan, pou nou itilize yo avèk sajès, avèk dousè, avèk souplès, nan respè youn pou lòt, paske pa gen pyès moun ki detantè du savoir. Tout moun se efò ke yo ap fè. Alò, pou jodi an, se sa nou te vle pote pou nou menm kòm konsèy, ou menm elèv k ap etidye darachpye, ou menm ki gen des vertus ki pou fè de ou yon elèv ki pèfòman. Donk, pandan ke w ap bay bèl pèfòmans lan, toujou sonje avèk bòn konduit la. Toujou sonje ke w dwe respekte elèv parèy ou. Ou dwe respekte pwofesè lekòl yo. Ou dwe emab anvè tout le monde. Donk, ou dwe aprann a apresye sa ki bon. Ou dwe renmen ankouraje sa ki bon. Ou pa dwe egoyis. Konesans ou genyen an, ou dwe kapab pataje l avèk yon lòt. Lè w lekòl, elèv sa pa ka konprann tèl nimewo, pwofesè a fin travay, se pa anyen, ou pran de twa minit ansanm avèk li kote l chita ansanm avèk ou a, epi ou fè l konprann davantaj sa pwofesè a di. Wi, ou fon byen la. E se yon bon bagay, paske moun sa w ap sipòte entèlektyèlman an, demen ou pa konn kisa l ap lè pou l vin ye. Li gen dwa vin medsen w, li gen dwa vin avoka w. Èske w konprann? Donk se jan de bagay sa yo ke nou bezwen mete an valè nan sosyete a pou ke nou menm k ap vini nan jenerasyon sa a, pou nou kapab rann vi a parèt plizoumwen fasil ke jan ke nou ap viv li jounen jodi a. Paske nou vrèman wè jan de valè sa yo manke nan sosyete a. Gen nèg ki trè fò, trè pèfòman, men mal elve tankou yo pa genyen. Petèt se yon pwoblèm ki soti depi lakay yo menm. Paran yo pa pran responsabilite yo. Gen nèg ki plen konesans, men yo vrèman ensolan, ap manke moun dega, chèche minimize moun. Non. Se pa sa nou vin ankouraje la. Donk ou menm fòk ou kapab fè diferans lan. Ou se yon agent de lumière. Ou dwe konnen ou dwe viv sous le regard des autres. Ou dwe konnen ke w ap viv nan yon sosyete, gen moun k ap kontwole w. Li genyen yon seri de nòm, yon seri de prensip ke nou bezwen fè efò tout tan pou n ap pratike san ke nou pa deranje pèsòn. Alò, se te yon plezi, yon fwa ankò, pou nou te prepare sa pou ou. Nou espere ou va kapab fè mesaj la mache e ke konsa, elèv k ap vini dèyè yo, yo ka jwenn jan de konsèy sa yo ki ka ede yo òganize vi yo pi byen e konsa nou va kapab gen yon sosyete meyè. Merci beaucoup.